mesye, m gen anpil rad pou m bay la, e m gen randevou jodi a la, m gen anpil kliyan k ap vin kote mwen, m swete ke m gentan fin fè sa m ap fè a pou yo wi la. Antre, pòt la ouvè. Bonsoir. Bonsoir, madame. Se mwen wi, te gen randevou a 4 è a wi. E kijan w rele? Mélanie. Bon, mwen se non la. Mélanie. Yes. Ou gen randevou jodi a vre wi. Avanse non, madame. Fanm sa pwès mesye, se yon cheval. E. Sak cheval la? Pou m di w byen madam, non mwen se Bòs Nono, nèg taye di an. Ok, e m kwè se yon moun ki refere w la. Taye di? Tayè, ok. E m kwè se yon moun ki refere w la, e pa vre? Paske tout sa m fè yo, yo bon, se paske yo ka voye yo kote m, e pa vre? Gen lòt tayè nan zòn nan, se mwen yo bay. Ok? E pou m di w byen, m taye long, m taye di, m taye dwat. Ou taye long? M taye twal mwen yo dwat. Ok? E kòm nou te pale nan telefòn, ou bezwen yon pantalon long oubyen kout, madanm? Yon pantalon do a m bezwen. Ok. Pantalon do a ou bezwen? Long. Ok. Fè yon ti vire dèyè. Se la venn sansib lan ye. Venn sansib. Fè yon ti panche devan, madanm, silvouplè. Yon pantalon do a m bezwen, m panche devan. Ok. Rete konsa, rete konsa, rete konsa. 30. Ranje kò mwen, ou twò kole avè m. Senti w vrèman fen, madanm. Senti w vrèman fen. Ok, senti 30. Rete konsa toujou, rete konsa. Ok. Ok. Ou gon bèl wotè wi, madanm. 40. Rete konsa, wi. 40. Longè 40. Fè yon ti vire tou piti pou mwen, madanm, ok. 40. Fè yon ti vire tou piti. Mesye, gade yon peyi, mesye, gade yon peyi. E èske ou vle sa long oubyen ou vle 12 oubyen 13? M bezwen laj. Ou bezwen laj? Ok, rete la, wi, rete la. Paske se pou travay li ye. 13, senti devan 13, senti devan 13, ok, ok. Ki ou vle, èske ou vle li nan longè sa oubyen kote ou vle l, madanm? Longè, tout long. Ok. 16. Ok, lè m pran dèyè, kounye a se devan mwen menm pran. Fon ti avanse kote m kanpe, fon ti avanse. Trè byen. Ou santi bon wi? Ok. Ok, èske ou vle l sere w la oubyen ou vle l laj? M vle l laj pou m al travay. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ranje kò mwen, oh oh. E konsa w pran mezi pou tout moun ki vin pran mezi la pa. Madanm, pa di m kijan pou m fè travay. M pa di w kòman pou m poze w yon kesyon. Senti devan 34. E sa Sandra ap di m ki pwofesyonèl la? Fon ti ouvè mwen tou piti mwen, tanpri. Kanpe, ranje kò mwen. Sa sem gen pou wè avè pantalon an? Se pou konplè non m mande w. Devan 27. M pa mande w wòb ni konplè non. Devan 27. Ap vin manyen sem nan. Madam se lakay mwen ye m vle pou relax tout bagay pase trè. M pa ka relax pandan wap pwop kole tout kòw sou mwen konsa. Depi m rive depi m la m entatad. E. Ou la w entatad. Eske ou vle rive la? Madam kite m fè sa map fè. M bezwen nan menm tay ak pantalon sa k sou mwen an. Yes. Ok kite l la wi 36. Fè m konfyans madam, fè m konfyans. Devan 36. Nan kisa m fè w konfyans la? Kenbe, ranje kò mwen. Pou m fini madam, mete pye w la. W ap patine m tankou s on vyann. Èske w sanble on vyann? Madam mete pye w la pou mwen tanpri madam pou m fini. Poukisa pou m leve pye m mete l anlè a? E premye fwa m tande bagay sa wi. W ap pran mezi pantalon pou m nan mete pye m anlè. Mete pye w la tanpri. Ranje mwen. Si m pa t bezwen pantalon an nan urgence, m t ap pran lajan m ak tout twal mwen m al lòt kote wi. Mèsi wi madam pou pasyans ou. Demen w ap jwenn li. E vandredi wi m bezwen pantalon an. W ap jwenn li madam. A 8 è di swa ou te mèt vin chèche l. 8 è di swa? Wi madam. Kiyès ki t ap vin lakay ou a 8 è di swa la? Ok. Jan m wè w la. Mèsi paske ou fè m konfyans. E m garanti w ap kontan. Gade demen si Dye vle a midi m ap vin chèche pantalon an tande. Ok, pa gen pwoblèm madam. Ou a l'heure du jour. Wi. 8 è di swa. 8 è di swa. Bòn jounen madam. Fanm nan di mesye, fanm nan. Gad yon cheval, yon cheval malen.